Jòj di li anvi touye tèt li, li pa santi l ap viv tèlman moun Facebook ap lapide l. Li di li pa wè anyen aprè lamò ankò, li di li anvi fini avèk vi l. Lè yo di nou lanfè a se sou tè a, an nou panse se manti, sa ou fè sou tè a w ap peye l sou tè a. Mon frè, sa w wè, ou poko wè anyen. Ou poko wè anyen. Kòm ou fè kòm ou di konsa w ap touye tèt ou, ou anvi touye tèt ou, ou pa santi w ap viv ankò, ou pa ou santi ou pèdi respè w, ou pèdi valè w nan sosyete a, ebyen ou fenk kare wè. Remò sèlman gen pou fini avè w. Pastè, m ap wè ak ki kè ou pral monte Facebook la pou ap di moun al vin konvèti. Pou ap esplike moun, pou ap te, pou ap vin di moun konsa men kòman pou yo viv avèk madanm yo, men kòman pou yo viv avèk mari yo. M ap wè ak ki karaktè w ap monte, w ap vin di sa. Ebyen pastè, ban m di w yon bagay. Lè ou te fin fè tout bagay sa yo, ou panse sè a pa t ap rele yon moun li esplike l sa? M ap redi sa ankò sou chanèl YouTube sa. Ou menm frè sa ki te kenbe voice sa yo ki pa t vle pataje l yo, Bondye ap jije avè w. Se pa lè sè a mouri pou n ap plede pataje, pataje voice yo. Petèt Bondye ki te voye sè a kote w. Se Bondye ki te voye sè a vin rakonte w sa l ap pase. Malgre nou tout se pastè, youn nan nou pa t ka pote yon temwanyaj, Bondye pa t ka vin pale a. Jan nou renmen bay pwofesi, nou pa t ka pote yon pwofesi pou nou te wè sa fi a ap andire andedan lakay li. Se lè l mouri an, nou tout ki pastè, li rele nou, l pale avè nou. Se lè l mouri an, n ap mete tout voice yo deyò. An ou panse An ok ban banm pale global avèk tout moun. Nou panse lè nap maltrete yon moun, lè nap imilye yon moun, lè nou touye yon moun sou pye, nou panse nou fin ere, sitou nou menm gason yo lè nou jwenn yon fi nap imilye l, nap maltrete l, nou fè l wont nan sosyete, nou touye fi a pandan l vivan. Nou panse nou fin ere, nou panse nou pral pran yon lòt fanm al byen viv, nou fin ere, ebyen banm di w yon bagay pastè. Ou panse lè ou tap lè ou fin maltrete malerèz sa ou fin marye avèl pandan l te tou bèl ap klere w ale tout kote ap chante avèl tout kote nou fè le tour du monde kote fi a fèw fè avèl ou panse lè mala ou fin fè maladi sa ap pranl lèl tonbe wap imilyel fèl dòmi sou galri mandel pou peye pou l peye w pou w fè bagay ansanm avè l, ou fè pwòp pitit li ap imilye l. An ou panse bagay yo ta pral dous pou ou? Zye Bondye pa t fikse sou ou, pa gen yon Bondye nan syèl la k konn bay, ki konn fè vanjans, pa gen yon Bondye nan syèl la k konn bay jistis. Ebyen mon frè, kòm ou rele nan, map vini avèk video sa a pou nou, live la poko fini, kòm ou rele nan live la ou fè konnen ou anvi touye tèt ou, ou pa santi wap viv, etc sèl sa ou wè devan tèt ou nan moman an se sèl lamò. Mezanmi nou poko konnen anyen pastè a di konsa moun ayiti ap relel yo dil paka foure pyel ayiti yap rachel tou vivan. Mon frè banm diw yon bagay ou fè nou pèdi yon bèl yon bèl e yon gran aktris nan kominote ayisyèn nan si se te ayiti ou te ye aprè pèp la te fin tande voice sa yo lè konsa kote ou te rete te gentan peri lontan pèp la ta fini ansanm avèw. Aprè ou fin fè krim dènye dimansyon sa, ou panse bagay yo ta pral dous pou ou? Ou fenk kare wè. Bon men yo di ou pa ka al Ayiti. Moun yo ap manifeste la, ou pa ka mete pye w Ayiti. Nèg Okay, m pa konnen si gen moun Okay k ap tande voice sa, k ap tande videyo sa. Se pa premye fra non mwen tande pale de nèg Okay. Pitit sè Rose sa ki te monte vin pale a, Ou koute mesye a ki pa menm papa w ki se yon bòpè pou ou pran lang ou. Moun yo ap pale avèk yon kè kontan, se kòmsi se yo debarase yo de dam nan. Jòj nan moman sa a nou wè Jòj fèmen, pastè, paske se sa l di l ye, li di se pastè. Pastè a di konsa li fèmen tout paj Facebook li, li fèmen tout paj li, menm nimewo telefòn li, li oblije pral chanje. Si yon moun bezwen l, se sou nimewo telefòn pitit sè Rose la, premye pitit sè Rose la, y ap jwenn li paske tout bagay li fèmen, l ap chanje nimewo telefòn. Wi, ou ka chanje nimewo telefòn pou moun yo pa rele w pou yo lapide w. Ou ka fèmen paj Facebook ou pou moun yo sispann lapide w, men ou pa ka fèmen pòt syèl la, ou pa ka fèmen jijman Bondye gen pou l fè avè w sou tè a. Tout sa dam nan di nan voice yo, tout sa nou tande sè Rose ap di nan voice yo, tout, tout moun yo ap kòmante, tout moun ap fè kòmantè, tout se verite. Ou panse ou fèmen paj Facebook la pou pèp la pa lapide w? Non, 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 se pa pèp la k ap lapide w non, sa se jijman Bondye a ki kòmanse. Zye Bondye te sou ou pandan ou t ap imilye fi a, pandan ou t ap maltrete fi a, pandan ou t ap fè fi a kriye, ebyen ou fenk kare fèmen paj. Mesye a ap pale avèk yon gete. Oh mwen menm on zye chèch ou ta fè tout tan sa ou fè w ap vwayaje avèk yon moun, ou fè tout tan sa w ap kouche avèk yon moun. Men omwen, ou te ka fè yon je chèch, ou te ka jis fè yon je chèch ou mete ou tankou ou tris sou paj ou avan ou fèmen paj la ou te ka mete sou paj ou sa vrèman fèm mal. Oh my God! Timoun lèm di nou bagay sa fè, bon mwen, mwen m gen enpresyon se pa mwen sèl bagay sa fè mal. Ou ta mete yon pòs jis pou montre pèp la, menm si se nou menm ou t ap blofe, jis pou montre pèp la kòman sa fè w mal, jis pou montre pèp la bagay la blese w. Aprè tout tan sa ou gen madanm ou mouri, lè yo rele w nan, lè yo rele w nan nan entèvyou, wi sè Rose mouri, sè Rose te gen kowona, sè Rose mouri. Ou t ap tann yon moman menm, kòm ou pa t ka fini l, ou te kòmanse l, ou pa t santi w ou te ka fini l gran tè konsa jan granmoun yo konn di a pou moun te, pou pèp la te wè anba w, men ou oblije tann yon, ou tann yon twou vid, ou tann moman kowona kote tout moun ap mouri an, ebyen ou fè l fè, ou fè l fè yon kòlè paske yo toujou di lè ou tonbe nan stwok yon premye fra, dezyèm fra, ou gen 99 pousan chans pou mouri. Ebyen ou jwenn twou vid sa a ou oblije fini ansanm avè l. Men dam sa a k ap preche, k ap voye w monte, dam sa a ki rele sè Nadèj la, oparavan lè sè Woz potko mouri, si nou potko konn tande dam sa a, dam sa a pa t janm byen avèk sè Woz, li pa t janm pase mizik sè Woz nan emisyon l. Ebyen se lè sè Woz tonbe a wi ou wè dam sa a vin pran pòz sansib. Tan talè a map tande pitit sè Rose la ki rele nan yon emisyon wi sè Rose mouri se mwen menm ki pran pit menm si mwen ka konprann sa pi ou pa tap ka vin kriye nan live la vin sesi vin sela men omwen ou ta montre ou jan jan sè Rose te di nan voice la nou tout tap imilyel la se pa manti. Se pa manti nou koute papa fè fè nap imilye pwòp manman nou men sèlman bon sa ka rive nou poko gen lespri men sèlman jijman Bondye a la jijman Bondye a la Jòj banm diw yon bagay se pa paj Facebook la wap rive yon moman ou menm a de bon map bon bon ok pa gen pwoblèm ou mèt fèmen paj Facebook ou chanje nimewo telefòn ou. Kite Bondye, jijman Bondye a pi pike ke jijman lèzòm. Nou menm nap jis ekri, ou ka jis pa li yo, men jijman Bondye, Bondye ap jije ansanm avèw. Dam sa a ankò ki rele sè Nadège la, sispann defann jòj. Ou pa ka on fanm, sa m rayi a. Fanm ou pa ka on fanm pou nou fin tande voice sa a pou nou di se manti dam nan ap di. Ou kanpe nan emisyon an wap defann jòj ou di se manti fi a ap di. Pandan dam nan ap pase voice e pandan voice ou menm ou tande voice la ou kanpe ou di oh se pa vre se manti moun yo te gentan rekonsilye wi sè Rose di sa fè sè Rose di lap konsilye avèk lap rekonsilye sorry lap rekonsilye avèk pastè a men se poul sove vi timoun yo. Se pa pa rapò a levanjil, paske sè a ap esplike nan voice la kote l al rete, lè l al rete kay moun, se imilye, se imilye y ap imilye l etc. Li di vomye li pran rad li. Nou te konnen sè Rose se Canada sè Rose al rete kay yon dam. Lè dam nan al rete ka, lè sè Rose al rete Canada kay dam nan, e pastè a rete li di se nan madivin, sorry pou mo a, li di se nan madivin wi sè Rose ye avèk dam nan, pandan li mete fi a deyò wi. E kon fi, pandan fi a pran valiz li, li vin andedan kay la, frè a di l konsa si l pa vini avèk kòb, degaje l tounen. De tout fason, Tout moun kap tcheke jòj jòj pastè prezan jòj sou Facebook nou pap jwenn li paske mwen te mwen chèchel mwen chèchel mwen pa wèl se lè map mwen pantan sou emisyon an li te rele nan nan live Nadège tap fè a paske m paka rele w pastè siw te pastè on nèg vin fè on krim konsa ou patap kanpe an kwa pou defann li Mesye a di konsa li fème tout paj li menm si nap relel nou pap jwenn li paske twòp moun ap relel ap jourel twòp moun ap fè vye kòmantè lap li anvi fè tèt li mal wap fè tèt ou mal kanmenm pèp la ap jwenn ou kotew ye a kanmenm de tout fason mes amours E se te yon plezi, nap wè nap tande nan yon lòt videyo ou menm ki tap gade videyo sa pa bliye abòne avèk chanèl Blondedineteuse la. E ou menm ki deja.